Bonjou, bonswa tout moun. Se Peter ankò ki la, pwodisè pa w, ki la avèk ou nan Music Life Production. Jodi a nou pote yon videyo ki trè enpòtan pou ou. Se kòman pou fè jwe yon vokal pwofesyonèl anndan lakay ou. Ret branche apre intro an. Music Life Productions. Vwala, kòm nou te deja di w, nou pote yon videyo ki vrèman enpòtan pou ou, se kòman pou fè jwe yon vokal pwofesyonèl lakay ou. Men jodi a, n ap pale an tèm de yon chantè ki gen pou voye yon vokal bay yon lòt moun. Videyo sa pral gen 2 pati. N ap fè premye pati an. Nan dezyèm pati videyo sa, n ap antre nan teknik kijan bagay yo fèt. Pou kapab jwenn vokal pwofesyonèl sa n ap pale de li an, sa pral depan de kisa w ap fè a, ki tip de chante an, ki espas w ap rekòde an, e aparèy w ap rekòde an tou. Tout sa yo gen yon pati yo jwe ki trè enpòtan nan rekòde pou kapab jwenn yon vokal pwofesyonèl. Premye bagay ki enpòtan ou ta sipoze fè apre w fin gen aparèy yo an plas, se elimine bwi k ap fèt nan chanm nan. Ou bezwen yon chanm ki san eko, pa gen son machin oubyen son elikoptè oubyen son whatever sa k ap pase antouraj ou kapab rantre pou kapab gate recording nan. Sa se vrèman enpòtan. Anvan ke m antre nan detay aparèy ke w ap bezwen, m ap fè nou konnen ke pa gen youn nan konpayi sa yo ki peye m pou m fè piblisitè pou yo. Pou nou kontinye, men ki tip mikwofòn w ap bezwen. Lòt bagay ankò w ap bezwen, w ap bezwen yon pop filter. Li bloke tout mo ki sonnen tankou B, P avèk van. W ap bezwen yon interface tou. Interface la se sa ki voye son, ki pèmèt son soti nan mikwo ki al nan computer w. Lòt aparèy w ap bezwen ankò se yon computer. Vrèman enpòtan. Achte mak sa a. Lòt pwogram ankò ke w ap bezwen, se yon pwogram ki pèmèt ou record audio nan yon computer pou transmèt li. Gen moun ki itilize Logic, Ableton, FL Studio, gen moun ki itilize pakèt tan dot. Men n ap baze videyo sa sou Logic paske se Logic mwen menm mwen plis itilize nan studio a. Men kòman ou fè koneksyon. Koneksyon ap soti de mikwofòn nan, filter an, kab lan, ki sot kab mikwofòn nan, XLR la, interface lan, kab interface lan ki se yon USB-C, oubyen li kapab yon lòt USB, sa pral depan de koneksyon de ki laptop w ap genyen, ou deside ou achte. Dezyèm videyo nou gen pou nou fè, nou gen pou nou montre w egzakteman a ki nivo pou w rekòde pou w kapab jwenn yon vokal ki clean. Gen tout aparèy sa yo, se bon, men sa se mwatye batay la. Pou ka konnen plis de kòman pou rekòde yon vokal pwofesyonèl anndan lakay ou ki se pati 2 nan videyo sa, jis klike ladan. N ap wè w talè.